Se avèk regrè kanmenm nou pran lapawòl maten an pou nou enfòme opinyon piblik la e de fason jeneral pouvwa santral la de sitiyasyon komin Limonad li menm li twouve l ladan l. Fò m di w ke seksyon kominal kote ke mwen menm mwen sòti ladan l lan ki se Bwadlans dezyèm seksyon nan komin Limonad ki se yon seksyon ki toujou a wo risk fas a 2 rivyè, ban m di, ki travèse seksyon kominal sa a, e ki depi bon nonm de tan ke nou menm nou toujou ap kriye oprè de pouvwa santral la, difikilte ke nou genyen oprè de responsab depatmantal yo, pwoblèm ki gen nan seksyon kominal sa a. Enben, jodi a, sitiyasyon an vin depase nou, kote ke akoz lapli ki ap tonbe sou komin nan depi anviwon 3 jou, Yè, te gen gwo dlo ki pete nan seksyon kominal sa, pèmèt ke nou pèdi anviwon 2 moun, e moun yo pèdi 2 pye jaden prèske yo menm yo gen nan zòn nan, e inondasyon nan tout kay ki gen prèske nan zòn sa a, e fò m di w anpil tèt betay tankou bèt moun yo pèdi sa yo, moun yo pèdi prèske tout ti sa yo te gen kòm jaden ki te espwa peyizan yo, jodi a moun yo lage 2 bra balanse nan seksyon kominal sa a. 2 moun sa yo k mouri a, èske se dlo k antre lakay yo oubyen se yon rivyè yo t ap janbe k koz yo pèdi lavi yo? 2 moun sa yo, daprè sa kazèk la nan zòn nan rapòte mwen, se yonn nan moun ki te premyèman te gen swa bèt li ki te lotbò rivyè a e ki t al fè yon jan yo di pou l al sove bèt yo pran yo e nan travèse rivyè a, rivyè a pote l ale. E dezyèm moun nan yo di m se yon moun yo wè rad li ki te gen lotbò rivyè a, e m pa konnen si se efò l t ap fè pou l al travèse tou, e dezyèm moun sa ale. Men depi yè y ap fè rechèch moun sa yo pou yo wè si yo a jwenn kò yo, jiskaprezan yo pa jwenn kò yo. Men se pa dlo a ki rantre lakay moun yo pran yo, se de moun ki t ap swa eseye janbe rivyè a, ke rivyè a eseye li menm li pote yo ale. Fò m di w ke depi yè, pwoteksyon sivil, Lakwa Wouj nan komin nan avèk sitwayen nan zòn nan t ap fè efò pou wè si y a jwenn kò yo, jiskaprezan yo pa janm ka jwenn kò yo. Sa pase nan ki seksyon kominal? Dezyèm seksyon kominal Bwadlans, ki se seksyon, ban m di, ki pi peple, ki gen 43 abitasyon ladan l nan komin Limonad. E kisa n ap mande answa? Bon, mwen m panse ke mwen menm kòm majistra komin Limonad, mwen ap mande a leta santral la pou vini o sekou a popilasyon. Lè m di vini o sekou a popilasyon, se pa pote kit pou moun yo non, paske moun nan zòn Bwadlans yo se de moun ki travay anpil, ki travay di. Sa vle di, depi dè deseni ki ap travèse pwoblèm sa a, lè m mande sekou pou moun yo, se pa vini an kèlke sòt pou pote diri, pou pote pwa, pou pote kit alimantè pou moun yo, men se vini pou wè an gwo si n ka rezoud pwoblèm sa a ki depi dè deseni rete demere. Sa vle di, lè m di mande sekou a, m raple m prezidan an, lòt mwa pase a te ale Bwadlans e te viv an kèlke sòt sitiyasyon an komin sa a. E l te fè moun yo dè pwomès lè l te rive nan zòn nan. Li te pwomèt moun yo l ap pote kouran pou yo, sa se premye pwomès ke l te fè moun yo. Dezyèm pwomès prezidan te fè moun yo, li te di yo tou l ap pèmèt ke li amelyore wout ki genyen nan zòn sa a. E amelyore wout la, li te di gen 2 kilomèt ki deja gen kanalizasyon ki fèt ladan l, l ap pèmèt aske li fè l an beton, e rès la, l ap fè l an tè bati pou moun yo. Sa pèmèt aske jodi a moun yo te gen espwa. E jodi a, si rivyè a li menm li pa drene, ki kite espas li ka al jwenn lòt moun yo, pwoblèm nan ap toujou demere. M ap mande a prezidan repiblik la, gouvèneman an de fason jeneral, pou vini o sekou moun yo, si yo vle, de fason jeneral, mobilize materyèl TPTC yo, de manyè aske y al andigue rivyè a, ki p ap pèmèt ke dlo ki kite li pa l ka al desann jwenn popilasyon an, ki pèmèt jodi a nou pèdi 2 moun nan kominote a. Si yo pa fè sa, nan jou k ap vini yo, se dè dizèn de moun nou pral pèdi nan seksyon kominal sa a, si leta santral la pa fè yon jan pou l vole o sekou de moun ki Bwadlans yo, dezyèm seksyon komin Limonad. E nou menm, bò kote pa nou, kisa nou konte fè a kout tèm? Jeneralman, nou menm kòm majistra nan komin nan, li pa yon sekrè pou pèsonn moun, jodi a mèri yo ajenou. Lè m di mèri yo ajenou an, nou pa gen mwayen de fason jeneral pou nou ede menm moun ki ap travay anndan mèri yo, paske jodi a mèri Limonad a anviwon 16 mwa depi l pa ka peye anplwaye l. Sa vle di si nou nan difikilte sa a, nou pa gen mwayen nou menm pèsonèlman pou n al fè dè aksyon nan seksyon kominal sa a. Se leta santral la, se gouvèneman an ki kapab ede nou fas a sitiyasyon sa a. E lapli a kontinye ap tonbe, nou pa konnen sa k ka pase nan kèlke, nan è k ap vini yo oubyen nan jou k ap vini la yo. Si leta pa fè yon jan pou vin fè, pote sekou a popilasyon Limonad nan, espesyalman moun Bwadlans, nan jou k ap vini la yo, pita ap pi tris paske mèri Limonad pa gen mwayen espesyalman li menm pou l ede kominote a nan fas a pwoblèm ke l genyen yo. Mèsi majistra. Mèsi anpil paske w te ban m opòtinite a.